Bonjour, bonsoir les amis, c'est Ramsès et nou sou N ap Boule TV. C'est le plaisir de vous retrouver pour ce petit flash d'information. Les amis, assassinat de Jovenel Moïse. Arrestation de l'homme d'affaires Samir Handal en Turquie. Pou moun ki pa konnen kiyès ki Samir Handal, ebyen, Samir Handal se yon homme d'affaires ki te akize kòm kwa li ta enplike nan lanmò ex-prezidan Jovenel Moïse. Avan nou kontinye, m ap pwofite bay big up lan ak fan N ap Boule TV ki an Ayiti e ki nan dyaspora a egalman. Anpil lanmou pou nou, puiske se nou menm ki toujou sipòte emisyon sa a. Gen anpil fan ki renmen gade emisyon an, men ki toujou bliye abòne ak chanèl sila a. Ebyen, c'est le moment de le faire. Klike sou bouton abòne an epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou ret konekte epi pou w pa janm rate yon videyo. Bref, c'est parti. Ebyen, les amis, l'homme d'affaires Samir Handal, accusé d'implication dans l'assassinat de Jovenel Moïse, a été arrêté ce lundi en Turquie. L'information est confirmée par un membre du gouvernement, Monsieur Claude Joseph. Les amis, Monsieur Handal faisait l'objet d'un avis de recherche de la Direction centrale de la police judiciaire, la DCPJ. Il avait quand même eu le temps de quitter le pays pour se réfugier en Turquie. M ap raple nou ke Mesye Samir Handal se yon sispèk ki trè enpòtan nan kad dosye asasina ex-prezidan Jovenel Moïse la. Puiske li konsidere kòm yon otè entèlektyèl nan zak sasinay sila. E mwen kapab di ke se yon gwo kou ke lajistis fè la, puiske arestasyon sa ap pèmèt anpil, anpil, anpil lòt detay vini nan dosye asasina sa. Ebyen, lèzami, la semaine dernière, le ministre des Affaires étrangères, Doktè Claude Joseph, ebyen, li te di ke li trè detèmine à ce que justice soit rendue à l'ex-chef d'État assassiné le 7 juillet dernier en sa résidence privée. Epi, li te tou pwofite reyitere devan l'OEA son appel à la collaboration de l'international dans le cadre de l'enquête en cours sur ce dossier. Se yon bèl jès de la part de Doktè Claude Joseph ki li menm, li mete tout pwa l nan balans lan pou li kapab ede limyè fèt sou asasina ex-prezidan Jovenel Moïse lan. Puiske asasina sa a se yon bagay ki te choke tout Ayisyen dans le monde entier e ki te choke yon pakèt lòt peyi, puiske nan 21èm syèk sa a, yon peyi pa ka gen yon prezidan epi pou prezidan sa a arive asasine epi pou li pa jwenn jistis. Donk sa a, se t ap yon erè grav ke peyi a li menm li t ap komèt, ke jistis ayisyèn nan li menm li t ap komèt, puiske premye sitwayen peyi a pa ka mouri epi pou pa gen anyen ki fèt. Ebyen, lèzami, n a di m nan kòmantè yo, kisa nou panse de arestasyon sila a? Epi, pa bliye non pa m se Ramsès, e nou sou N ap Boule TV. Kanta mwen menm, n ap retwouve m nan yon pwochèn emisyon. Et après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!